anpil nan nou renmen. Ebyen, gen istwa ki di ke lè Kristòf Kolon te dekouvri papay, misye chanje non papay, li di papay se yon fwi anj li ye, fruit des anges, tèlman misye te renmen papay. E m konnen papay la li menm gen anpil benefis ke nou ta dwe konnen, ke m pral pataje avèk nou pou nou kapab mete l nan dayèt nou pi souvan, pou nou wè ki maladi li ka ede nou prevni, ki maladi li ka ede nou evite, ki maladi li kapab ede nou trete kimo pa penn. De anzim sa yo, yo bon anpil pou ede kò nou elimine enflamasyon nan zo nou, enflamasyon nan kò a k ap ban nou doulè nan zo nou, doulè nan atikilasyon nou. E sa k fè papay se youn nan pi gwo bagay ou ka manje, ou ka fè remèd avèk fèy la tou pou ede w kontwole doulè osteyoatritis oubyen atritis reyomatoyid k ap ba w anpil doulè nan zo e sitou lè l kòmanse fè fredi. Anplis de sa, papay genyen de lòt gwo antioksidan ki se vitamin C avèk vitamin E ladan l. Antioksidan sa yo yo menm, y ap ede kò a prevni enflamasyon, men anplis de sa, y ap ede w konbat kansè, paske y ap ede w konbat radikal lib ki nan kò w. Ebyen, de vitamin sa yo mete avèk papenn nan, avèk kimo papenn nan, sa yo fè, yo eseye fè selil ki kòmanse granmoun yo, selil ki kòmanse gate, deteryore yo, yo eseye fè selil sa yo vin pi jèn. Sa a se premye pwosesis ke papay, bagay ki nan papay la li menm, yo itilize pou amelyore sante w. Men, si premye fason sa a li menm li echwe, papenn avèk kimo papenn, y ap tou elimine selil ki kòmanse deteryore, selil ki sou wout pral chanje an timè, oubyen selil ki pral chanje an kansè. Lòt mwayen ke papay li menm li pral ede w, sa se twazyèm mwayen an, si li pa ka fè w vin pi jèn, selil yo m ap pale, si li pa ka fè selil la vin pi jèn, l ap elimine l. Men gen dèfwa, yo tou bloke miltiplikasyon oubyen yo eseye bloke selil kansè yo pou yo pa miltipliye, pou yo pa pwopaje nan kò w. Li bon anpil pou ede moun ki gen kansè nan fwa yo, kansè nan pankreya yo, kansè nan tete yo, e li bon tou pou moun ki genyen kansè nan poumon. Menm si l ap ede tout lòt kansè yo, men etid montre ke l pi efikas pou tip de kansè sa yo. Papay ap ede w tou prevni yon maladi ki rele deng. Pa egzanp, Ayisyen k ap viv Sendomeng yo, y ap konn tande pale de maladi sa anpil paske gen dè fwa li vini anpil ou yo jwenn li anpil Sendomeng. Ebyen, se yon marengwen, se yon moskito ki bay li, ki rele Aedes aegypti. Ebyen, marengwen sa a, li soti nan dlo k akimile nan lakou oubyen kèk kote. Ebyen, marengwen sa a, lè l mòde w, li kapab ba w viris sa a, dengue a, yo rele dengue fever, men li kapab ba w kèk lòt viris tankou Zika, tankou chikungunya. Ebyen, li menm, lè w genyen maladi sa a, w ap gen anpil fyèv, w ap gen anpil kò fè mal, w ap gen anpil tèt fè mal, w ap gen anpil noze. Men pi gwo konplikasyon maladi sa a, maladi ki rele dengue a, li sòti paske li fè nivo plakèt ou, ki se youn nan selil ki nan san w, ki fè ou pa bay twòp san, pa egzanp si w koupe oubyen si w gen yon blesi, ebyen plakèt yo desann anpil lè ou genyen dengue fever. Ebyen li menm papay kijan l pral ede w, li se youn nan pi bon remèd pou monte nivo plakèt ou nan nòmal e li fè sa byen rapid. Men papay li menm tou li bon anpil pou trete moun ki genyen malarya. Ebyen malarya se youn nan maladi isit Etazini prèske pa genyen l, men gen anpil peyi nan mond lan ki plen anpil moun enfekte avèk malarya. Ebyen papay li gen yon bagay ladan l ki rele asetojenin ki efikas anpil pou limite sentòm malarya men pou trete malarya. So si ou genyen malarya, papay se youn nan pi bon zanmi pou mete nan dayèt ou, pou fè remèd avèk fèy la e pou bwè plis ji papay. Moun ki gen maladi fwa, moun ki gen maladi enflamasyon nan fwa yo, tankou epatitis, moun ki gen enfeksyon nan fwa yo, moun ki gen siwoz, gwo konplikasyon, ta dwe bwè plis ji papay e ta dwe fè plis remèd avèk fèy papay la, paske papay li menm, l ap redui enflamasyon ki nan fwa a, men sa l ap fè, l ap elimine tout toksin ki ka akimile nan fwa w ki fè maladi sa yo vin pi mal. Papay ap ede w redui sentom sa yo, pa egzanp, moun sa yo w ap wè pati blan nan zye yo gen de lè vin twò jòn, oubyen po yo tou kapab vin jòn. Ebyen, si w soufri maladi sa, pa egzanp, ou gen epatitis ni B, ni C, ni A, oubyen ou gen siwoz ki se youn nan konplikasyon pi avanse maladi yo, ebyen eseye netwaye fwa w avèk plis ji papay, avèk ji fèy papay la. Gen anpil moun ki gen vè, ki gen parazit, ki gen bakteri nan trip yo, k ap ba yo doulè nan vant yo, doulè nan lestomak yo, k ap ba yo anpil asid, anpil gaz, anpil noze. Ebyen papay li menm, li efikas anpil pou l ede w elimine bakteri, vè ki nan trip ou, paske li gen yon bagay ladan li ki rele benzyl isothiocyanate ki efikas anpil kont vè, bakteri, parazit ki akimile nan trip ou. Men pandan papay ap trete enfeksyon sa a ke w gen nan trip ou a, l ap tou ede w elimine oubyen kontwole noze, vomi ke enfeksyon sa a, ke vè sa yo, ke parazit sa yo, yo menm.